wè w. Di w gen sida, nou wè w. Ou nan tretman, nou wè w. Ou ta pati, nou wè w. Etazini, nou wè w. W al anbasad, nou wè w. Ou pran refi, nou wè w. Vòlè mizik, nou wè w. Mistè Remix, nou wè w. Ou fè albòm, nou wè w. Li pa fè hit, nou wè w. Ou pral soti, nou wè w. Pa gen money, nou wè w. Prete kostim, nou wè w. Li twò piti, nou wè w. Pou kòmanse m twouve w trè bitch. Sa w ap chèche nan fèy djòl mwen? Mouvman ti bouzen sou 7 dick. Rapè de nos jours trè dwòl man. Di l New York pa paradi. Pinga l dezespere pran pasyans. Mendel di m l ap fè l pati. So my nigga, my nigga, tante ta chans. M pa t ap reponn li non timoun. Men nou konn rapè pa konn lach. Men m pral kout li ka pa sonje. Nan nivo mwen frè a konn clash. Men ti m tann li pouse zèl pou mwen, men genlè m oblije fè l pa mon kach. Nèg sa yo frè m, tout jounen yo nan bif wi frè m. Nèg yo nan bif men. E pa ti bif non, pa nan de sa. E nèg yo nan bif, mizik la bèl. Mwen pa konn doulè yo mwen menm. Mwen e ti vibe la mwen renmen gade. Y ap ban nou plezi n ap. Pou kòmanse m twouve w twò bitch. M pa t ap reponn li non. Mwen ti bagay sa. M pa t ap reponn li non timoun. Li m pi renmen la li tou. Yo man, lè m di sa funny man, that's so funny man. Vrèman man. Sa k pase man, sa k pase? Yo, Maxime ki pou mwen di w man. Ou konnen, depi m piti nèg, ou konnen m te gen anpil lajan. Tout jounen m ap chanje machin. Bon, ban m kòmanse avè w pou pi byen. M te gen yon bèl bekàn. Bekàn sa t ap vann nan 2000 dola ameriken. 2000 dola? 2000 dola ameriken piti. M vann li. M achte yon machin. Ou vann yon bekàn pou w achte yon machin? Oh, m vann bekàn nan m achte yon machin. My God! Ou konnen, papa m te gen anpil mwayen tou. Ou konprann? Konprann sa w di a. Ti malere yo, yo bezwen bekàn. Bon, ou pa di anyen la. Ou pa di anyen, ou pa di anyen la. Wè, wè, wè kòman m chanje? Ah, m wè w, m wè w. Wè kòman m ap bouje? Eh, m wè w fre wi, papa. Wè nan katye bò lakay mwen, frè m. E ti pouchon yo rele m wi. Ti Pouchon. Ou pa mande m sa k fè sa. Sa k fè sa? Se lontan papa, tout tou bouda papa m te plen lajan wi. E m ka di w sa, m se yon eritye papa m frè. Bon, si w kwè m ti men gade pou wè. Men. Al fout kaka nan bouda w. Mèsi paske w te gade videyo sa jiska lafen. Peze ti bouton subscribe lan, peze ti klòch notifikasyon an, se fason pou w pa rate okenn videyo n ap poste sou chanèl la. Epi ban nou yon like. A klike la, ban nou yon like, pataje, kòmante. M di w mèsi mèsi paske w te gade videyo sa jiska lafen. E nou fè w fè sa, se yon fason pou w pa rate okenn videyo n ap poste sou chanèl la. Mèsi mèsi anpil, se te zanmi pa w Max Saint-J. Epi pa bliye envite lòt zanmi w abòne ansanm avèk chanèl la pou w ka gade videyo n ap poste paske pwal gen bagay.